Men sa m te bezwen nan yon nèg. Men sa m te bezwen. M te bezwen yon zanmi. Se tou. Se sa sèlman m te bezwen. M te bezwen yon zanmi. Paske lè w gen yon nèg ki zanmi w, li, ou gen respè devan lasosyete. Paske, imajine twa depi lè Madi Perfect, èske w janm tande non m nan voksal? O l te kouche a sa, l te kouche a sa. Okontrè, yo di ti gason sa toujou tout kote. Li tankou se te tewonp, li tankou sesi, paske c'est ce que moi je voulais. Paske mwen pa tip de fanm Adèle, mwen lè m damou, m damou. M pa renmen 2 moun, m pa renmen 3 moun. Sa pa janm fèt dans l'histoire pou mwen. Je ne sais pas comment aimer deux personnes à la fois. E sa fè mwen menm lè moun ap pale de D-Perfect, m di si sèlman nan relasyon mwen a D-Perfect la, se mwen k pòv la. Se li k rich la. Se yon eta despri. C'est un état d'esprit. Eta despri. Paske les femmes d'aujourd'hui, yo wè bagay yo nan sans ke oh se lajan, lajan, pou wè lajan. Non. D-Perfect gen plis kòb pase m nan relasyon ke m avèk li a. Paske li gon lanmou ki pur. Li gon lanmou ki orijinal. Li gon lanmou kòmsi ki enkonparab. Li gon konpreyansyon. Li gon akseptans lakay li. E se pa li menm sèlman ki konsa, se tout fanmi l. Yo gon pasyon. Waw, kòmsi m pa m kòman m te ka eksplike l. Nenpòt moun ki bò kote m wè mwen menm, menm maryaj mwen ki vin rete l pa mache. 16 an, ou fè 16 an w ap manje kaka avèk on nèg. W ap pase mizè avèk nèg la epi nèg la rete konsa l di w l pa bezwen w ankò. Konsa l rete l di l pa vle maryaj la ankò. Konsa l rete l di w pa tip de fanm You never know why, exactement. Ou pa janm, nan moman w ap mande tiye tèt ou. Si w pa gen fòs ak kouraj, w ap mande tiye tèt ou, wi, w ap bwè pwazon. On nèg ou renmen, on nèg ou pran, ou te jèn timoun men, ou fè tout ti mizè w, tout nèg avèk kòb gwo bòs k ap file w, ou di non, ou pa vle yo, ret la w ap soufri a ti nèg ou, epi kounye a lè Bondye leve w, Bondye mete w kanpe sou yon bagay, kounye a w pral pran plezi w a nèg ou, konprann, ou pral vwayaje, ou pral enjoy ou a nèg ou, nèg la rete konsa l di w pa tip de fanm mwen, m pa bezwen w ankò, m pa renmen w ankò, m pa, non, li pa di l pa renmen w non, li di w m renmen w pase tout fanm ki nan mond lan men m pa bezwen w ankò, m pa vle sesi sela, ou pa tip mwen, yon moun ki pran w, depi lè l pran w lan se ou ki te tip de fanm li. Se ou menm li te renmen, li di w ke si l pa marye avè w, l p ap marye ankò. Kounye a rete konsa. Bon, lè w rive aprè w fin kriye, w kriye, w priye pou dèzane, ou rete w rann ou kont, ou di, Bondye konn sa k pase, petèt w ap aprann m yon bagay ke se mwen k p ap tande w, paske bagay sa pa ka konsa. Gen yon vwa k ap di m yon bagay, se mwen k pa vle tande. You know what? Wi. Ou gon zanmi tou, ou gon zanmi ou fè tout sa w kapab pou viv a zanmi an, ou wè l pa ka mache tou. Pa fè tèt di, pa fè tèt di, paske gen anpil moun, Bondye retire bò kote w, yo pa pare pou y al kote yo pral avèk ou an. Egzakteman, m toujou di sa, chak moun gen chemen pa yo. Nan relasyon ke w ye an la, D-Perfect ba w yon bagay ke lajan p ap ka achte. Lajan pa ka achte l. Yo, pitit. Lajan pa ka achte l. Bon, mwen, m tou piti, mwen ap gad foto nou, m anvi damou. M di, Jezi, bon, poukisa lanmou pa fout mwen yon souflèt? Yo, ou konnen? Wi, se sa. Se ke mwen renmen w oubyen m pa renmen w. Se ke mwen avè w oubyen m pa avè w. Wi, se sa. Men si je suis avec toi, mwen vle pou m santi ke se avè w mwen ye. E mwen vle pou tout moun konnen se, paske mwen menm lè m renmen moun, mwen m ekspoze moun, mwen m niche moun, mwen m karese moun mwen nenpòt kote m ye, m pa kyè, paske sa se moun pa m. Paske yes, sa se moun pa w, sa se ou nan san l, ou nan sans li, ou menm avè l vin fon sèl. So dèfwa ou pa gon prejije vrèman. Se anpil, se sa k rive anpil moun tou lè y ap chèche yon relasyon. Oh, m bezwen yon nèg, nèg la, m bezwen yon nèg ki gen lajan. Èske lajan se sous pwoblèm nan? Li ye. Paske nèg la gen dwa, nèg la gen dwa gen lajan, but bò kote l ou pa ka viv byen, ou pa santi w alèz avè l. Sa k pwoblèm nan kounye a, lè yo fin jwenn nèg ki gen lajan, yo pral bezwen nèg ki gen lanmou. Exactement. Yo pral bezwen nèg ki respekte yo. Exactement. Yo pral bezwen nèg ki konn valè yo. Yo pral bezwen nèg ki tande yo. Yo pral bezwen nèg ki konprann yo. Yo pral bezwen nèg ki la pou ou. Paske yon nèg ki gen lajan, pa sifi lajan, lajan pa sifi pou viv. Ou ka gen lajan, sa m toujou ap di fanm. Fanm toujou ap di m ap chache yon nèg ki, fò nèg la ka satisfè m. Yon nèg ka satisfè w, ou still pa kontan. Paske, e sa fè m plezi tou. Se jan moun nan ye ansanm avèk ou. Ban m di w, yon moun ka fè ipokrizi l jan l vle, but nan relasyon, on moun ap gade w deyò de relasyon ou menm ansanm avèk D-Perfect, se jan moun nan trete w. Cheri fè sela pou mwen, li tou prè a fè l san gade dèyè. Cheri bebe fè sesi, cheri bagay. Se kòmsi li ouvè pòt la pou l mete w chita pou w alèz nan po w, ou gouye devan l, ou gouye sou lòt moun nan figi l. Li pa bare sa regle anyen pou li. E lè w pa menm bezwen mande cheri fè sesi pou mwen, fè sela pou mwen. Cheri an gentan konnen l fè l lan. Wi, eben se sa m ap di w, kòmsi se sòt de sekirite sa yon fanm ap chèche kay yon nèg wi, kite, let me be myself around you. Paske gason ayisyen depi w avèk yon fanm, yo toujou privatize fanm nan, ou pa fè sesi moun ap gade w mal. Adèle m fè 16 an m pa janm abiye jan m te vle, m fè 16 an m pa janm eksprime lespri moun ke mwen te ye an. M fè 16 an m ap viv yon mansonj. Mwen fè 16 an m ap viv pou m fè yon moun plezi jis paske m pa vle moun nan fache bò kote m. M fè 16 an, si m antre nan yon store, mwen wè yon rad mwen renmen, m jis gade l sou mannken an, m pa ka mete l. Tu vois, là maintenant, je suis dans ma peau. Oui. Je suis moi-même. Il y a quelqu'un qui m'aime pour la vraie Blondedy. Pa Blondedy m ap bat pou fè sanblan que je suis. Moun nan di w montre m kiyès ou ye. Be yourself with me. M ta renmen konnen w, fè m konnen w, m vle konn kiyès ou ye. Tankou menm ti dezi ki pli chè ki konn nan dèyè tèt mwen ke m pa ka pataje avèk menm pwòp tèt mwen. Moun nan mete w nan sitiyasyon kote ke ou ka di l li. Sa n'a pas de prix. Sa n'a pas de prix. Ou pa ka peye pou sa. Ou pa ka met lajan sou sa. Tu vois? Wi, gen de bagay lajan pa ka achte. Lajan ap achte yon moun ki ka fake lanmou an. Ou gen bèl bouda, ou gen bèl tete, ou se bèl fanm, nèg la ap koupe. But pou jwenn yon moun ki rantre nan po lakay ou, ki ke soul to soul connection, money can never buy that. E kòmsi tout moun toujou konn ap di, kòmsi w ap m ap gade de seri de moun k ap di, oh, just paske yo wè yon moun achte yon kay, yo bezwen wè al achte kay tou. Just because yo wè moun nan ap marye sou Facebook, yo gen depresyon, yo bezwen marye tou. Ma chérie, l ap jis l ap jis mache pou 1 an, 2 zan. Rete tann tan w, rete tann lè w, rete pozitif. Paske sa k pou ou an, l ap vini. Sa k pou ou an, l ap vini. Mwen menm, mwen te konn ap kriye chak jou. M te konn ap di, èske se ma vi sa? Èske se mwen menm sa? Èske m ap fè rès vi m konsa? Èske m ap fè rès vi m mizerab, m ap souri pou m montre lemond kè m kontan, men pa kont, ofon, m pa kontan. Ou konprann? Men m te toujou standar mwen, moun ke m ye an tou. M konnen ke m pa t kapab avèk moun. Men yon lòt bagay ke nou gen lakay nou tou, Adèle, nou menm fanm ayisyèn, paske sosyete a grandi nou, paran nou grandi nou pou nou gon on jan pou nou wè lavi. Wi, on standar pou nou kenbe. E si nou lavi nou pa konsa, nou se yon desepsyon, nou se yon koripsyon, nou se, nou pa reyisi si lavi nou pa konsa. Exactement. Menm sa m te oblije di tèt mwen, m di fuck sosyete a. Mwen di fuck sosyete a paske mwen rete yon kote pou sosyete, pou m fè sosyete plezi. Dèfwa m konn ap poste yon foto a dlo nan zye epi m ap di jan kè m kontan nan foto a. Exactement, Pandan se tan m ap kriye. Yes. Yes. Jis pou sosyete. Nan moman m ap poste foto a, jis pou foto a ka gen de kòmantè, oh, ou bèl Blonde, Blonde mwen renmen w. Epi sa rekonfòte m. Men o fon, m pa kontan. Ou pa, wi, kò w pa kontan, egzakteman. But ou jis ap chèche validasyon o deyò de ou menm. Paske ou konnen ke w gon bagay ki pa mache, but ou bezwen yon bat bravo ki pou fè w santi w. Sa w pa jwenn lakay ou an, Kounya la, nan sekirite ke w vin gen nan relasyon, ki te mele moun don moun pale w mal. Non, kounya mwen happy with yourself, exactement. Kounya, tu sais ce qu'on fait? Nou kouche sou kabann, n ap manje popcorn, n ap gade tele, epi n ap li kòmantè, epi n ap li. Cheri, ou te wè sa? Mwen, babe, gade sa. N ap li, n ap fè. Yo, pandan se tan, pa kont, otrefwa, si m te sou kabann mwen la, m pa ka nan Facebook. M pa ka sou Instagram. Sa m sou kabann nan la, fò telefòn mwen fème. Pandan se tan, deep down nan kè m, mwen vle nan Facebook. Mwen vle ap gade sa k ap pase. M vle wè sa drama poste. Ou konprann? Wi, ebyen se sa, ou te, se sa m di w, se sa ke lajan an p ap ka achte. E pa, e, e tandiske, bon m di w, wè anpil moun k ap pale kaka de relasyon yo, they wish they could be. I swear to God they wish they could be. I swear to God yo ta renmen nan yon relasyon pou yo jwenn yon moun k ap dolote yo konsa. But non,